konsa, yon ti lil konsa, pou l gen nenpòt 70 kandida a la prezidans. Sa rele mouvman peyizan, sa rele Ayiti ap chanje, sa rele nou tout ladann, sa rele Kanaran, sa rele baton Moyiz, sa rele randevou. Ki randevou l ye? Randevou pou al piye kès leta toujou wi, pou y al milyonè. Mesye gade blofè ki nan peyi mesye. Sa a parèt li di w lapè nan vant. Manti. Sa a parèt li di w nou tout ladann. Blòf. Sa a parèt li di w men bannann nan. Pandan ke bannann nan ap vann an Almay. Mwen m pa wè bannann nan, m pa wè anyen. Sa a parèt li di w solisyon Ayiti. Sa a di w verite. An verite a rele Jezi de Nazarèt. Mesye mwen m Jezi di m je suis le chemin, la vérité et la vie. Mesye pandan ke Site Solèy. Si w moun ap pase site w ap pase w al pase Matisan, w ap mande èske peyi sa gen prezidan ladan l? Senatè, depite ap diskite, pèp, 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 e pa vre. Pastè Amel di e pa vre, kòb la poko tonbe. Depi kòb la tonbe, tchèp tout nèg siyen. Ou konprann? E sèl Jezi p ap vann nou. Mesye, si n ka arete m, nou mèt arete m wi, m pa site non moun, depi n kapab. Men m ap di nou blofè anpil. Paske gen kòb ki pase nan peyi a. Peyi a gen min lò ladan l. Peyi a chaje petwòl ladan l. Peyi a gen min dyaman ladan l. Peyi a gen boksit ladan l. Peyi a gen tout kalite pwodui mineral ou konnen ki dan lemonn. Pou ta gen travay pou Ayisyen. Mezanmi pou wè mizè Ayisyen ap pase a Sendomeng. Gouvènman yo pito pran kòb. E lè n gade n wè gouvènman Martelly a, li gen kouraj pou l pran depi se kontra ki gen nan peyi a, li bay Sendomeng tout, pandan ke Ayisyen ap pase mizè anba pye Dominiken, boule yo, bat yo, fè yo travay, yo pa peye yo, epi pran kontra peyi a ankò, lage l nan men Dominiken. Se mechanste sa nan peyi. E mesye m ap di nou, ni gouvènman Martelly, ni gouvènman, ke gouvènman, mechanste n ap fè peyi Dayiti, Jezikri gen pou l kwaze avè nou. M pa konn kilè l ap kwaze avè nou, m pa konn kòman l ap kwaze avè nou. Men Jezikri etan le rwa dè rwa, le senyè dè senyè, ke w kwè l, ke w pa kwè l, ou gen pou parèt devan Jezikri pou mechanste n ap fè yon nasyon. La, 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 la Kazeyi, la nan lak bò Toumazo, gen kote pou fè sit, pou gen otèl, pou yo travay, pou mete dè chèn dotèl, devlope pou bay Ayisyen travay. Non, yo p ap fè l. Yo pito pran kòb la, voye an Swis. Yo p ap fè antrepriz, yo p ap fè anyen. Isit a souse pèp la, manje, vòlò, epi fè politik. Ou te vote senatè a kounye a pou l ba w yon djòb fò w fanm ni. Ou gen fiyanse w, depite a di m ap ba w yon djòb, men fò l pase men sou w. Anndan biwo a, senatè a gen twa kat fanm, anndan biwo a, depite a gen senk sis fanm ki pou li. Se jèn timoun ki pa ka al lekòl, ki gen bèl ti kò, l ap peye pou yo. Ou tande lapolis, se yon lòt ankò, dans le monde entier. Yo di w lapolis la pou pwoteje e sèvi. Bon, ou rele lapolis la, li pran inèdtan. Ou rele l, li pran dezèdtan. Lè w rele l, li di w pa gen gaz. Direksyon jeneral lapolis, qu'est-ce que ça veut dire? Kounye a ou menm si w pa gen yon bon Jezi anndan kè w, kounye a ou oblije chèche zam ou, ou met bò tèt ou, ou oblije chèche frenn ou, kounye a ou vin gen yon popilasyon ame, ou vin gen yon popilasyon de vyolans. Gade, nou vle bay pèp la yon levanjil, paske gen yon levanjil mafya deyò a, yon levanjil k ap sedwi moun, yon levanjil gwo kostim, yon levanjil tout moun ap rich. Pa okipe yo tande! Mantè yo ye, blofè yo ye, pòch yo bezwen kase. Bondye pa gen plan pou l fè tout moun rich.